Semèn ki pase a, gen yon bagay ki ekstraòdinè ki rive. Vladimir Poutine, prezidan de la Fédération de la Russie, li revele au monde entier des archives très anciens, des archives des peintures du XVe siècle. Pami tout artifak sa yo li t ap prezante au monde entier, ebyen, li te prezante yon Jezi nwa ki te genyen disip li nwa, Mari Madlèn nwa. Donk, li prezante nou tout pèsonaj ke le monde entier konnen avèk koulè de po trè klè oubyen m te kapab di de blan, ebyen, selon les archives que Vladimir Poutine prezante au monde entier, Jezi avèk tout pèsonaj biblik ke nou konnen yo, ebyen, se moun nwa yo ye, se ansèt nou yo ye. Mentnan, lè n ap tande bagay sa yo, petèt ke nou ka konfi, petèt ke nou ka mande tèt nou, men, antouka, kisa sa pral fè pou nou? Enben, fò m di nou, gen yon lyen etwa avèk sitiyasyon peyi Dayiti twouve l jodi a, avèk sitiyasyon Lafrik twouve l jodi a, gen yon lyen etwa, e dekouvèt sa a gen yon lyen avèk tout sa n ap sipòte, lemond nwa ap sipòte dans le monde. Paske, depi plis de 500 zan, se yon gwo konplo, oke, yon ti elit minoritè blan dans le monde deside ke yo se yon ras siperyè, byen ke tout moun konnen ke se fo. Men pou yo te kapab fè tout moun kwè ladan l, enben, yo te oblije fè tout yon twal de mansonj. Pa egzanp, tout sa listwa genyen ladan l kòm gwo bagay, yo fè konprann ke se moun blan k fè l, tandiske se fo. Donk, tout sa n ap ansenye dans la religion, Jezi, avèk tout teyori oubyen teyoloji ki genyen yo, ça vient de nos ancêtres noirs. E pi devan, m espere nou fè plis rechèch, nou pral aprann ke tout grand vil ou wè k gen kounye a w ap admire, swat an Ewòp ou an Amerik, nan tèt pa w, se blan yo k fè l, men tout architecture ansyèn yo, se zansèt ou yo ki fè l. Lafrik, ou pral aprann tou, e Lafrik ke w ap konnen jodi a, y ap aprann ou lesklavaj, etsetera. Non! Lafrik, oke, se te plen, se te de wayòm e avèk de ekonomi florisant ki te genyen nan tout zòn sa yo. Donk, laverite kòmanse sòti. Jodi a, nan sitiyasyon Ayiti ap viv la, nouvèl sa a, li dwe ba ou anpil kouraj pou remonte tèt ou, pou konprann ke la sipremasi blanch se yon konplo, sa fè plis de 5 syèk y ap mennen kont lidantite nwa, kont lòm nwa, kont la fanm nwa, kont la sivilizasyon nwa. Jodi a, Poutine li rann nou yon sèvis pou l mete deyò sa tout lòt gran peyi yo genyen. Oke? E Lafrans te genyen achiv sa yo tou, yo kache yo. Le Vatican genyen tout achiv sa yo, yo kache yo. Pou ki rezon? Pou yo fè konprann ke, ebyen, la mère de la civilisation humaine, ki se Lafrik, oubyen nou, l'homme noir, ke nou se enferyè, enferyè. Donk, tout moun kòmanse konprann ke, ebyen, tout manti sa yo kòmanse kaba.